Jodi a, n ap prezante w Fiy, yon mizik ki pote yon mesaj pwofon, yon koneksyon ak èt siprèm, ak yon refleksyon sou espirityalite ak kè nou. Mwen, se kòmsi ou te tou prè m nan mwen. Tande èt siprèm nan pale avè. Nan Fiy, Dipafèk envite nou nan yon dyalòg entim ak èt siprèm lan. Li montre nou limyè nan fènwa, limen bouji kòm senbòl lafwa, epi louvri kè li nan lapriyè. Chak mo nan mizik la pote yon sans refleksyon pwofon. Mwen vle wè ou, pale avèk ou, fi, fi. Fi pa sèlman yon mizik, li se yon eksperyans meditasyon ak lapriyè. Ou fè m wè, wè w. Lè je m fèmen nan rèv mwen. Pa bliye abòne, like, pataje, kòmante videyo yo pou plis moun ka wè yo. Jeff François, Feeling Pam.